Good. Pou sa w ap chache konsa? Pa di m ou gen travay jodi a. Oh, m pa t di w sa, m pral travay jodi a. Non, mwen m pa konn si w pral travay jodi a. M travay yo te. Ou pa pral travay ou konn chèche bagay jodi a. Oh, se pa bon menm, men kòm ou wè w pa fè sa jodi a, ou pa t konnen tou. Non, m pa konn si w gen travay jodi a. E poukisa w oblije ap brase konsa? Ou pa konn ki kote l konn ye? Mwen gon travay pou m te fè jodi a ki pa t ka fini. Travay sa pap janm tèmine. M oblije travay. E a kilè w ap antre menm? Lè gason ap soti la. A kilè? Kòman sa? Si w gon pwoblèm? Bon, ou konn nimewo telefòn mwen an, rele m. Men m pa ka konn a kilè w ap antre? Èske w vle m ba w manti? Ou konn a kilè w ap fin travay? Non, sa ka rive m vini avan lè, konsa tou m ka vini apre lè. Ou konnen m pa vle ba w manti. Ou pa vle ban m manti? Pandan w pa ka di m a kilè w ap sot travay la, ou pa vle ban m manti. Lè m ap vini m ap fè w konnen. Bòn jounen. Ok, ou menm tou. A 8 è. Vwazen an apèn pati la, pral byen pase. Misye al travay, mwen m pral travay tou. Kounye a piti sa nou travay, m pa kwè li ka tounen. Kiyès ki dwe m baryè la? Bonswa vwazin. Bonswa. Sa m fè la? Oh, m sanm mwen pa vwazin. M vin lakay. Èske m pa di w depi m pa rele w pi pa vini? Ah, vwazin, m gentan kontwole m wè l pa la. Kòman w fè konnen mari w pa la? M kontwole m wè l pa la, m wè l pran kamyonèt. Kòman w fè konnen li pa la ou t ap vini? Ah, nan tout ti lasou la pa la, li pran kamyonèt l ale. Kòman sa? M pa di w pou rele w lè pou vini? Sa fè mwen vwazin pou lòt m pa bezwen konn afè nou vwazin ah. Li gen dwa pati vwazin si w ap fè tout bagay sa. E kòman w fè konnen li pa t la san m pa rele w vini? Li pa tou pre a la mwen te vwazin. M wè l pran kamyonèt. Ou wè l a yon vye kas nan zòrèy l, nan tèt li. Kòman w pral a degizman sa? Men m pa vle w pran lè. M pa nan dat kam. Menm si e mwen ki ba w kote pou pale. N ale vwazin, n ale vwazin, n ale. M pa ka tann kilè pou kita vye nèg sa non mwen. E madanm ou an sa w fè avè l? Ah, sa pa anyen, gason e gason m ye, m gen dwa sa. Kite pa m nan pou ou, w ap toujou ret a paw. Ah, e diskisyon sa, fè n kite diskisyon sa la. An pasan, a kilè misye ap vini? M pa konnen. E poukisa w mande m lè a? Si m pa rele w ou vini. Ah nou konn di w gentan gen kontwòl nèg la, m panse e mari w li ye. M pa di w depi misye ap sòti fòk ou gen kontwòl li. Fòk ou di l, fòk li di w a kilè l ap sòti, a kilè l ap bay. Men si misye vini. Fè tout sa m kapab li pa vle ban m lè a non. Ke ti lasi sa son nèg ki bay li, m pa ka konprann misye. Ou te konn sa? Antouka, mwen bèl. Mèsi. Mwen pa ka wè sa pou sa pa m te jwenn ou anvan. Men kounye a w jwenn mwen. Ah, m pa renmen w konsa, bon m pa vle kite l isi. Ou pa vle kite l isi. M pa alèz non cheri, m pase kèk. Yo fè misye wè kwè m pa alèz e si misye vini. Ok. Kèt! Sa e pa mari w ki frape pòt la la? Sa n ap fè? M te di w non. Kòman sa n ap fè a? M pa di w pa vini. kwè, m pa kwè ou ka di m se dòmi w t ap dòmi konsa pou dat la. Ban m pase, ou pa konn kisa m ap chèche a kite m chèche. Kòman m pa konn kisa? Zouti travay mwen m chèche. Kisa ki anndan kay la la m pa konn ki bò l ye? Tanpri, tanpri. Di m kisa? Tanpri. Ou gon moun anndan? Mwen ak kiyès ou wè la? Non, bon. Premyeman m vini la. Ki pwoblèm ou menm, sa w gen? Premyeman m vini la ou mal pou ouvri pòt. Kouche m te kouche. Dezyèmman m pran sant yon pafen la. Gen moun ki te gentan vin la? Men w konnen m gen pafen anndan an. Men se pa sant pafen w konn genyen. Kòman sa? Anplis tou, m vin chèche zouti m ou pa vle kite m chèche. Di m ki bò l ye m ap pran l pou ou. Ou mete m deyò nan kay la? M pa ka chèche yon bagay pou ou kounya? Ou kapab men kounya m deside chèche. Cheri di m kisa w ap chèche m ap pran l pou ou. Non. Kèt mesye. A kote m pral mouri la mesye m pa menm gentan fè anyen. M vin chèche. Men poukisa w pa t rele m ta soti avèk ou deyò? Deyò? Non kite m chèche, kite m chèche. Ben kite m chache pou ou. Tanpri lage m pou m fin chache. Vini! Tanpri ah. Cheri, sa, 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 sa misye ap fè la? Di m sa misye ap fè la? An se sa fè w pa t vle kite m antre anndan. Yo, yo dò. Yo pase, pase pa isit pou vin pale avè m dò. Vin pa, pa ou mèt pase pa isit pou pale, pou pale avè m. Cheri, sa pral fè? Kòman, sa, sa m pral fè? Ki bò, ki bò? Yo, pase la patizan. Mèt desanm. Kèt men. Eksplike kòman misye fè la, kòman misye fè antre la, e se pa lespri. Cheri m pa konnen. Ou pa konnen? Yo dò. Ou pa gen anyen sou ou la menn? Kòman, kòman? Yo, fè, fè, nan bous ou, ou pa gen anyen la. Lajan oubyen? E pa misye, ah, kèt men. Cheri, sa w pral fè? Kisa ba. Yo tchou, ou wè pwochèn fwa w ap vini la menn. Toujou mache avè. Oh, oh tiens, voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton. Di m kisa m ap pran pou ou.